Responsab mache nan Dabong bò kote pa Ayisyen yo pa dakò pou mache a louvri. An rezon ke yo di ke Dominiken yo pran tout desizyon yo k ap bon pou yo, san ke yo pa envite Ayisyen nan zafè pa yo. Sa vle di, pou jan ke nou konnen ke, jan nou konnen Dominiken yo pa respekte Ayisyen pou yo pran desizyon fason yo vle. Jan tout moun t ap prepare, jan ke Dominiken t ap prepare pou yo te kapab al fè lajan nan mache a ki gen antre fwontyè Ayiti e Repiblik Dominikèn. Pa bliye se 2 peyi ki pataje fwontyè. Ebyen, gouvènman ayisyen an ou ankò reprezantan ayisyen an, e reprezantan mache a bò kote pa Ayiti, yo pa dakò pou mache a louvri. Paske yo di ke gouvènman sa a, li pran yon desizyon san ke yo pa envite Ayiti nan reyinyon ke yo te fè. E kèk grenn Ayisyen, kèk grenn reprezantan ke yo te envite, n ap raple nou nan rankont ke yo te fè 8, nan rankont ke yo te fè 2 oktòb la, yo pa t di anyen konsènan desizyon ke Luis Abinader te pran. Ebyen, yo te arive refè yon lòt rankont ankò le 8 oktòb. Aprè rankont sa a, yo deside pou yo te ouvri mache a nan semèn k ap antre a. Ebyen, mwen di bravo ansanm avèk reprezantan mache Dayabong bò kote pa Ayisyen pou bèl efò ke y ap fè. Mwen felisite yo. E m panse se yon bèl efò ke yo fè. Se yon bèl repons ke yo bay Repiblik Dominikèn. Paske nou konnen ke te gen yon rankont ki te fèt. Kote ke Luis Abinader li te ale nan yon konferans de près, li t ap pale, li t ap pale kijan ke Ayisyen pa bon, kijan Ayiti reprezante yon menas pou tout Karayib la, kijan Ayiti reprezante yon menas pou tout Amerik la. Sa vle di, Ayiti, li vle di ke Ayiti se yon peyi ki vrèman madichonnen. Fòk Lawoni ta fè yon jan pou kalme tansyon ki gen Ayiti. An menm tan tou, li te pwofite okazyon pou l te di ke menm dosye kouran an ke Prezidan Jovenel Moïse t ap pale kouran 24 sou 24 nan tout peyi a. Ebyen, Prezidan Luis Abinader li menm li te pwopoze e li di ke li te kapab ede Ayiti. Men li pa di l ap ede Ayiti. Li di li te kapab ede Ayiti. Sa montre nou se yon fason ke yo ale devan Lawoni pou yo kapab fè kòb sou tèt Ayiti. Ebyen, mwen di bravo ansanm avèk chak grenn reprezantan ayisyen ki aksepte mare kè yo, ki di ke yo p ap kite mache a louvri. Pa bliye, nou se yon ti pèp nwa. Nou se yon pèp ki endepandan. Li lè li tan pou nou sispann ap fè lòt nasyon betiz avèk nou. Gen de desizyon ke nou pran, li bon, men gen desizyon tou li pa bon. Desizyon ke nou pran an pou nou pa dakò mache a louvri se yon bòn desizyon e mwen felisite nou. Sèl sa m ap mande nou, reprezantan ayisyen yo, m ap mande nou pou nou pran bon sans, pou nou mete, pou nou kiltive bon sans lakay nou, pou nou kapab pran de bòn desizyon pou Ayiti nan tan ki konvenab. Ebyen, aprè tout bagay sa yo te fin fèt, aprè ke Ayisyen te di ke yo p ap dakò pou mache a louvri, san ke pa gen yon chita pale, ebyen, gouvènman Repiblik Dominikèn nan, li te deside e li di ke li vle chita ansanm avèk Ayiti pou li kapab planifye tout bagay. Ebyen, Prezidan Luis Abinader ansanm avèk kòmandan an chèf lame a, lame Repiblik Dominikèn, yo di yo te pran desizyon pou yo ale pou yo mete plis sekirite sou fwontyè ki antre Repiblik Dominikèn avèk Ayiti, ki se fwontyè Dahbon. Ebyen, n ap felisite reprezantan ayisyen yo ankò. Sispann bese tèt nou devan blan, sispann bese tèt nou devan lòt nasyon yo. Paske respè nou vo plis. Respè nou se tout sa ki kapab pèmèt nou avanse. Ok? E mwen vrèman kontan e mwen salye e mwen di chak grenn moun ki sou chanèl la yon gran mèsi paske nou toujou la, nou pa janm lage chanèl sa, nou toujou la, nou toujou la pou nou sipòte travay la e mwen di nou yon gran mèsi a chak fwa ke nou kite yon like pou nou, nou santi nou kontan e ou ede nou avanse ansanm avèk travay la. Pa bliye, pataje l ansanm avèk zanmi w, fanmi w, yon zanmi aletranje pou li kapab konnen tout sa ki ap pase antre Ayiti e Repiblik Dominikèn. Ke Bondye beni w, ou menm ki poko, ou menm ki poko, ou menm ki poko remèt Jezi lavi w, pwofite moman sa, paske tè a, syèl la, lajan an, relasyon imèn, tout gen pou ale, tout gen pou pase, men ou sipoze prepare nanm ou, ki kote ke w ap mennen l, nan ki plas ke w ap mennen nanm ou. Ke Bondye beni nou. A la pwochèn pou yon lòt videyo.